Bonswa tout moun, e nou salye w, se Mèt Robert ki ap pale avè w. Nou depi minisipyo Consuelo, nan pwovens San Pedro de Macorís. Nou gen avèk nou konpatriyòt nou, mesye Claude Juste, ki se yon reprezantan de Digicel International, ki sot patisipe nan yon gran akt ki trè espesyal pou la kominote ayisyèn. E nou menm, reprezantan de Diaspora en Action et de la Comunidad Haitiana en República Dominicana, nou te bò isit la pou nou vin pote apui nou a gran travay sa a, ke nou vle felisite mesye Claude Juste e Digicel International pou gran inisyativ sa a ki se te distribiye 100 kit pou dè imigran ki nan batey Don Juan, ki nan minisipyo sa a kote nou ye a la. E nou fenk patisipe, asiste a seremoni sa a ki te fenk fèt, ki se te distribiye don sa yo bay fanmi sa yo. E nou pran pa e nou pran akt antanke reprezantan kominote a, antanke lidè kominotè. Nou estime ke travay sa se yon travay ki enpòtan pou nou bat yon gwo bravo. E nou vle di tout moun tou ke sa antre nan kad travay ke komite Diaspora en Action Coma ap planifye pou ke nou kapab konnen e dekouvri travay ki ap fèt pou benefis kominote ayisyèn nan isit an Repiblik Dominikèn. Donk, gen anpil lòt pwojè ki ap vini dèyè, men jodi a, nou te vle plizoumwen enfòme w de aktivite sa a ki te fèt sou ospis yon òganizasyon ki rele Askala, ki nan zòn sa a la, kote nou ye a la, e ki te asire, ebyen, tout aktivite a. Ebyen, nou ka di w ke te gen yon bèl asanble la a, te gen yon ekip fanmi. E nou, posibleman nou kapab pataje avè w kèlke foto aprè. E men nou te vle fè ou wè travay sa ke n ap fè a. Nou pa konnen si mesye Claude Juste ta vle adrese yon mo a l'organisation Diaspora en Action Coma, et juste pour, en termes de remerciement a sa nou fè la, vizit nou bò isit la, la nan zòn nan la, a travay sa ke Digicel International ap fè. Bon, jisteman, nou di bonswa tout moun. E nou remèsye an premye lye Diaspora en Action ki li menm vini jiska batey Don Juan nan San Pedro Macorís pou ke l te asiste, byen antandi, avèk remiz de kit e de jès patriyotism, de solidarite avèk konfrè nou nan kominote sa yo nan plizyè batey reyèlman. Nou remèsye nou pou prezans nou, nou vin te temwen non aktivite sa ke nou t ap fè, paske nou konnen ke pandemi an te fè ke se yon sitiyasyon te vin trè difisil e nou te jije bon pou ke nou te seleksyone kèlke kominote reyèlman ki gen anpil bezwen pou te ka fè remiz de kit alimantè sa yo. Byen antandi, se 100 fanmi ke nou remèt kit alimantè. E nòmalman, nou te byen kontan, nou remèsye prezans nou tout yo. E se jisteman pou n di ke Digicel li menm, an Repiblik Dominikèn, li la pou ke li apiye e pote kole avèk kominote a. Nou la ansanm avèk nou, nou solidè ansanm avèk nou nan nenpòt sitiyasyon, reyèlman, pou ke nan responsablite sosyal ke nou genyen, pou ke nou kapab fè ke nou menm nou pataje le peu de sa ke nou genyen ansanm avèk nou. Nou remèsye tout kominote ayisyèn nan, e Digicel remèsye nou pou fidelite nou, pou konfyans ke nou fè nou. Nou di mèsi anpil, si ke nou kapab fè jès sa, se gras a nou menm. Se gras a nou. Mèsi anpil Koma, e mèsi a tout kominote ayisyèn nan an Repiblik Dominikèn. Vwala, e zanmi e konpatriyòt, e nou vle fè ou konnen ke komite e kominote a ap travay pou ke anpil nan zòn ke nou bezwen dekouvri yo, nou dekouvri yo atravè de òganism oubyen de antrepriz tankou Digicel. E nou byen kontan nou te la jodi a. E nou vle fè w konnen ke menm lè ou pa wè komite a fizikman, men nou la e n ap travay. Aprè nou soti la, nou gen pou n al fè yon recorrido, yon sòt de vizit des lieux, kote ke nou pral dekouvri e kote batey yo ye, e nou pral wè ki jan de travay ki ap fèt nan zòn nan e nan pwovens sa a ki se San Pedro de Macorís. E ou konnen ke nou menm n ap travay pou ke nou devlope yon relasyon de jumelage avèk anpil lòt òganizasyon sè, men tou ebyen n ap devlope travay la pou ke reprezantan nou yo nan diferan pwovens yo, ebyen kapab konekte avèk gwoup sa yo ki pli vilnerab dan la Repiblik Dominikèn, kote ke, ebyen, nou bezwen pote bra fò, e jan konpatriyòt nou t ap di l maten an, ke solidarite se sa ki kle relasyon ke nou dwe genyen antre nou antanke frè, antanke konpatriyòt. Donk, nou remèsye w anpil e nou ap pwofite salye chak manm nan komite a, ki se mesye Geronimo, e ki se pastè Victor, mesye Philogène, e mèt José, sekretè Gaël, epi mesye Monesca, men ki la kòm yon ekip solid ki ap prepare de pwogram, ebyen, pou ke travay la kapab avanse. Mèsi anpil, nou di w a byento, au fur et à mesure n ap fè w konnen aktivite ke nou ap antreprann e ke pou travay sa kapab avanse. Mèsi anpil. Mèsi.